Ou menm jèn ayisyen ki ta renmen antre Meksik jounen jodi a, nou vini avèk yon videyo pou ou, pou n kapab montre w fasilite ki genyen pou antre Meksik. E sesi, n ap mande w pou pran leswen pou gade tout videyo a, pou pa pèdi menm yon minit nan videyo a, d'une façon à ce que pou kapab konprann e tande sa n ap di an, pou pa gen latwoublay oubyen pou pa poze tèt ou kesyon, èske sa se yon reyalite? Wi, li se yon reyalite, ebyen se sa k fè nou mande w pou pran leswen pou kapab gade videyo a, pa sote videyo a. Paske anpil nan nou, lòske n ap gade videyo yo, nou souvan ap sote yo. Lè sa ou pèdi yon bann bagay. E sa k fè n ap mande w, fè efò pou pa pèdi menm yon segond nan videyo sa. Jan n te di l, ou menm ki vle al viv Meksik, ebyen videyo sa se pou ou l ye. Lè w fin gade videyo sa, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi ke w konnen ki ta renmen al viv oubyen travèse Meksik. Paske anpil nan nou jounen jodi a, destinasyon nou pa lòt kote ke Meksik. Ebyen videyo sa se pou ou li. Jan w te konnen l, Gwatemala te fèmen pòt. Li pa t kite moun travèse lakay li pou antre Meksik. Men nou menm nan chèche, nan fouye, nou jwenn yon fason ki pi fasil pou ou pou kapab antre Meksik. E sa k fè n ap mande w rete gade tout videyo a pandan nou menm n ap pran poz, n ap retounen avèk enfòmasyon an oubyen devlopman an pou ou. Bon, nou retounen, wi, nou retounen pou n kapab pote devlopman sijè nou te anonse w la pou ou. Men jistavan ke nou antre nan dosye sa a, li enpòtan pou nou salye tout sipè abòne nou yo, li enpòtan tou pou n salye ou menm ki pa abòne men ki toujou gade videyo nou yo. Lè w fin gade yo, pataje videyo a, ki kite yon ti like oubyen kite yon kòmantè pou nou. Lè w fè sa, li itil nou epi li ankouraje nou avanse oubyen li ankouraje nou nou menm tou pou n fè plis rechèch pou n kapab pote pou ou. Paske desizyon nou se pou n fòme ou, desizyon nou se pou nou enfòme ou. Men pou nou enfòme ou, fòk nou fè de rechèch, fòk nou gen enfòmasyon pou n kapab enfòme ou. Jan n te di l lan, nou te di w li trè fasil pou antre Meksik jounen jodi an. Li fasil, tout sa k fasil se pou moun ki konnen, se pou moun ki konprann. Si w pa konnen ou pa konprann, li p ap fasil pou ou. Se sa k fè, pou w ka pi byen konprann videyo sa a jodi an, pa gade l kanpe. Rale chèz ba w, rale yon ti chèz, kwaze pye w byen kwaze avèk yon plim nan men w, yon fèy kaye, nou pral ba w nòt. Gen anpil moun ki chwazi pran wout apye pou yo antre Meksik. Genyen tou, se viza ke yo achte oubyen yo fè demand de viza pou yo kapab antre Meksik. Ebyen nou menm, nou vini avèk yon enfòmasyon ki plis senp pou ou pou kapab antre Meksik. Non, ou pa bezwen ap gaspiye bann lajan w pou achte viza ankò pou kapab antre Meksik. Ni ou pa bezwen fè 3, 4, 5 mwa, 10 mwa, 1 an nan wout apye pou kapab antre Meksik. Jounen jodi an, li trè fasil. Donk, nòmalman ou konnen trè byen ke Gwatemala li menm ki te yon lese pase oubyen ki te yon wout de pasaj pou anpil moun travèse Meksik. Ebyen, sa fè lontan Gwatemala li menm li te bouche wout sa oubyen li te fèmen fwontyè l, li pa t kite moun travèse. Ebyen, nou menm, nan fouye nan chèche, nou jwenn yon lòt fason ki pi fasil pou ou, nou jwenn yon lòt peyi ki pi fasil pou kapab antre Meksik. E peyi sa a, li genyen 2 fwontyè ansanm avèk Meksik. Ebyen, ki peyi l ye? Nou p ap fè anyen avèk egoyism, nou p ap kache w anyen paske nou la pou n fòme w, n ap fòme w e n ap ba w bon, bon, bon enfòmasyon, nou p ap ba w bagay ki pou fè w nan difikilte. Nòmalman, genyen yon peyi ki rele Beliz. Beliz se yon peyi ki fè pati de Amerik Santral. Nòmalman, li pataje 2 fwontyè ansanm avèk Meksik. E se si Ayisyen ki oubyen yon moun ki gen yon paspò ayisyen jounen jodi an, li pa bezwen viza pou li antre oubyen pou li al vizite Beliz. E se si li ka fè de 90 jou a 6 mwa ap viv Beliz san ke li pa nan pwoblèm avèk lajistis. Ebyen, piske Beliz li menm li genyen 2 fwontyè ki separe de Beliz avèk Meksik, ebyen pou antre Meksik kounye a, li pi fasil pou ou paske ou p ap bezwen viza pou al Beliz. Non, Depi w gen paspò ayisyen ou, ou pa bezwen viza pou al Beliz, paske Beliz li fè pati de yon inyon, de yon ansanm ki rele CARICOM, ebyen Ayiti li menm tou, li fè pati de ansanm sa yo. E se si tout peyi sa yo ki fè pati de CARICOM nan, youn pa bezwen viza pou antre kay lòt. Men, malgre ou pa bezwen viza, men gen de kondisyon ke yo mete sou pye pou kapab antre Beliz, paske nou konnen Ayisyen se yon nasyon, lòske li jwenn yon tou vid, lòske li jwenn yon lese pase, yo pote boure e yo pote boure agogo. Ebyen, gen de kondisyon ke otorite Beliz yo, otorite peyi Beliz yo mete sou pye pou w kapab antre Beliz. Nòmalman, depan de kantite jou ke w ap fè a, yo mande chak jou sa yo, ou dwe genyen 75 dola ameriken pou asire ke ou p ap vin bay otorite yo pwoblèm, swa nan grangou oubyen nan yon seri de bagay. Ebyen, yo mande chak jou yo, fòk ou genyen yon total oubyen yon kantite lajan ki valab avèk 75 dola ameriken. Sa vle di, si w ap fè 10 jou, w ap bezwen 700 dola ameriken. E si w ap fè 20 jou, w ap bezwen 75 miltipliye pa 20, ki ap vin bay yon afè de 1500 dola ameriken anviwon. Ebyen, piske nou konnen Ayisyen li menm pa gen pwoblèm sa a, yo pa gen pwoblèm. Se pa Beliz ke yo pral rete vre, se pa la yo pral viv vre. Men, piske l se yon lese pase, piske l se yon wout de pasaj pou yo antre Meksik, ebyen, nou pa gen pwoblèm nou menm pou n fè de twa jou la. Nou pa gen pwoblèm nou menm pou n fè yon semèn la. Ebyen, nou pa gen pwoblèm tou pou n sanble ti kòb sa a, ebyen, pou nou antre Beliz. Donk, se youn nan rezon ki fè n di w, antre Meksik kounye a, li vin ankò pi fasil e li vin fasil kòm yon dlo kokoye, li vin fasil kòm lòske w ap bwè yon dlo ki byen glase aprè w fin kouri. Men kounye a, kounye a, èske ou konn Beliz? Ki moun ou gen Beliz? Ki kote ou konnen ou pral desann lè w rive Beliz? Ebyen, kisa w dwe fè? Ou dwe kontakte yon ajan ke oubyen kontakte yon ajans ou fye oubyen ou kwè nan li, ou konnen ki ka mennen w la. Paske gen anpil ajans ki deja fè dekouvèt sa. E se si gen anpil Ayisyen ki deja travèse oubyen ki deja fè pakou sa deja. Si ou gen yon fanmi oubyen yon zanmi ki fè pakou sa, fè kontak ansanm avèk li, oubyen fè kontak avèk des ajans ke ou konnen ki fè sitou vwayaj Meksik yo, paske anpil nan yo gen enfòmasyon sa. E se si, si w bezwen plis enfòmasyon toujou, ou ka toujou kontakte nou. Men, jan n toujou di l, pa kite nimewo telefòn ou sou Facebook, paske pa gen moun k ap resevwa l pou ou. W ap klike nan link lan ke w wè anlè tèt videyo a, si se sou Facebook w ap gade l, epi w ap ouvri link lan, w ap kite nimewo la la, nou menm n ap pran l, epi n ap ekri w, n ap di w men kòman pou fè e kijan pou fè pou vwayaje dirèkteman ale Beliz pou w kapab antre Meksik. E se si nou garanti w ke w ap jwenn akonpayeman pou jiskaske ou rive Meksik. Nou rete kwè ou te renmen videyo a, nou rete kwè w ap ede nou pataje l. Nou renmen w anpil. Tchaw tchaw, a la pwochèn.